fè a, Lady? Jan m ap gade w la, Lady, ou sanble w pran poto la, ak lapli a. Poto? Ou wè m ka pran poto, mwen je kò m madan atis wi la. Madan atis? Madan atis de kisa w ye? Ou genlè pa, ou pa janm gade televizyon menm si ki pa atis. Se mwen ki atis, ou pa te pale de J-So. Gade, m ap ba w. Gen Mistè Ken, gen Wisly. Ti bagay grapyay sa yo, mwen k ap fè yo. Ou aktyèlman la, se nan estidyo m kite yo, bay sa yo pou yo jwe yon ti bagay pou mwen, bay sa yo epi m vin sou vayb la. Madan ki atis ou ye la? Oh God! Yo, sa k pase misye la menm? Cheri, sa misye t ap pale avè w la? Non, li di m konsa. Yo, J-So. Atis li ye, atis li ye, li ka fè ti grapyay, Mistè Ken. Yo, m kite w lakay la ap travay yon bagay. Cheri, lakay la m kite misye ap jwe yon bagay. Yon fim m ap travay, m kite misye ap. Sa m pran la? Wè misye m tou kanpe l nan estidyo a. Ben ann ale.